Pitit se jan m di w la pitit, mesye a, m sot m antre Ayiti la, mesye a bwote tout afè m. Oh, mesye a ya fanm li ye, mesye a pale. Pitit, m vin jwenn mesye sa a avèk fanm nan kay la, m kite lakou m nan ba li, m kite machin mwen, m pa bezwen l ankò. Kounye a tounen m ap tounen ba l, m pa bezwen l. M pa bezwen l ankò. M pa bezwen mesye a ankò. Mesye a, jan m te fè l konfyans. Eskize m wi mesye. M pa gen pwoblèm, eskize w, m pa gen pwoblèm non, m pa gen pwoblèm. M pa twò sou peyi. Non, m pa gen okenn pwoblèm non. Bon, talè a, talè m ap vini. Wi, pase ou di ou gen machin, ou sot lòt bò, ou jwenn yon nèg. Nèg la twonpe w. Wi, m te jwenn li nan kay la, yon lòt fi. Ok, talè a m tande w t ap pale di ou di ou bezwen yon nèg ki fidèl tout sa. Wi. Sa vle di ou pa ka jwenn yon nèg ki fidèl? Se bon. Pa, yo toujou di kote gen chen pa gen kou. Se pa ansanm avèk mennaj mwen, se pou enfidelite. Wi, enfidelite. Pase m se yon nèg mwen menm tou m fidèl. Kèlkeswa fi m ansanm avè l la, m toujou mete m prè pou li, m fidèl anpil. M fidèl anpil. Ebyen nou ka fè wout la ansanm? Bon, m pa gen pwoblèm non, m pa gen pwoblèm. Ou gen machin ou di, ou sot lòt bò, sa vle di ou gen kòb. Wi. Yon fanm ki fidèl m ap chache wi. M pa renmen kòmsi lè fanm nan ap pete twonpèt la, sa vle di m tou bon. Mwen yon nèg fidèl m ap chache. M tou fidèl, ebyen nou tou ansanm. Ebyen nou tou ansanm. Men, talè, men, an palan ou sot lòt bò. Kòmsi nan ki peyi ou soti tou sa? Nan ki peyi? Lòt bò m di w m soti. M sot Dubai. Eh! Ki bò w soti? Dubai.